Yon bagay m pa ka konprann. Poukisa se dwa tifi yo, dwa fanm yo ki pa respekte nan peyi a? Poukisa lè yo andikape yo jije yo mal? Poukisa lè y al travay nan biwo yo pa konsidere yo kòm moun? Poukisa se sèl fanm ki nan sitiyasyon sa a? Jodi a, nan dat ki pral anonse la ki se 8 mas, antan gason, li lè pou nou fè yon refleksyon. Li lè pou nou chache konnen kisa ki nan bagay sa a e pou nou fò n sispann ladan l. Nou pa ka rete ap rete nan yon peyi konsa. E si pou peyi a devlope pou l mache, fòk dwa fanm yo respekte, pou yo gen menm dwa avè n, pou yo chita sou menm tab avè nou. E si yo pa ka chita sou menm tab avè nou, peyi a ap kontinye degrengole. Kounye a la, m pral fè yon ti pwomennen. Gon gwoup ti medam, mesye dam m konnen k ap mache. Yo pral di m, nou pral chita avèk yo pou nou di yo kisa n ap fè pou nou kapab retire bagay sa nan sosyete a. Oh! Gade moun m ap chache yo. Sèlna! Sa k ap bay? Doul! Abedje! Ou la Abedje? Sa gen Goliath? Depi yè m ap chache nou Goliath. Ayayay, ou konnen m pa ka pa gon bagay. Semèn nan la gon aktivite k pral deyò la, ou konnen fò m ta deyò. Aktivite? Yes. M pa konn aktivite sa non. Si ou menm pou pa ta konn aktivite sa ou pa bon, ou pa bon. Doulou pa konn ki aktivite li tou. Wi. La, ou konnen? Wi. Kisa l ye Doulou? 8 mas. 8 mas. 8 mas. Oh! 8 mas. M konnen e gason w ye. Wi, gason m ye menm wi. Kòman fè 8 mas enterese w? 8 mas pa enterese gason. Paske yo pa rekonèt dwa ti fanm ak tifi nan peyi a. Ban m al pèse pi pwon. Ki gason w ap pale? Gason ki nan ba nivo oubyen gason ki nan wo nivo? Oh! Pa gen gason ki wo, pa gen gason anba. Gason wo wo ou rele gason anlè yo, sa k nan wo nivo yo, yo peze fanm ak tifi pi mal pase sa k anba nivo a yo. Pito n kwè nan sa w wè k ap mache eskwad la. Donald serye, li lè li tan pou nou kapab chita sou menm chèz pou n deside pou peyi sa a. Paske dwa fanm yo pa respekte twòp. E pou sa m ap chache nou, pou nou fè yon refleksyon, pou nou di li lè li tan pou bagay sa sispann nan peyi a. Vrèman. Pa di m e nan pyèj ou vin pran nou la non. Poukisa Doud pou m ta vin pran w nan pyèj la Doud? M ap chache depi ki jou pou m wè nou pou n fè refleksyon an, epi kounye a w di m e nan pyèj m ap pran w? Li pa ta bon konsa. Ah! Si tout gason te reflechi menm jan avè w, men avan tou, e pa paske m wè w mete pantalon, w mete mayo, pou m konnen w se gason. Jan Doun di a, e nan pyèj ou ka pran nou. Sa vle di ou pran m, e pa gason m ye? Bon, sa k pou di m e gason w ye? Tèt chaje. Bon, ban m retire sa a pou wè. Ah ah! Sa pa anyen ditou. Tèt chaje. Ebyen, ale, ban m di w ti bagay. Ou wè, pandan n ap fè refleksyon an, gon seri de pèsonaj nan zòn nan la. M konnen lè y ap vin jwenn nou la, nou pral nan fè refleksyon an, yo pral fè nou bat pou yo defann nou. Nou menm nou pral chache tout sa n konnen pou n kontrenn yo. Li lè li tan pou dwa fanm yo respekte nan peyi sa. La bon, si nou pran desizyon sa, pou nou kòmanse mache, pou n fè mesaj sa pase, Ayiti ap devlope, Ayiti ap dekole, e fanm yo ap moute nan echèl ki pi wo. Ou ta renmen Ayiti dekole? Wi. Ebyen ann mache pou n jwenn granmoun nan yo. L ap enpòtan. Yes. Ah! Oh, kote w fè? Fè boul mès! Ay, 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 fè boul mès mesye! Fè boul mès! Se jwenn ki mache fè boul mès! Ebyen nan la nèg ap gade nan fè boul mès. Kouman tout bagay ye? Ah, fè boul mès monchè! Defwa w pa tounen dèyè kay. Pa gen anyen non fè boul mès. Pou bagay m pase vin chache la nou tounen dèyè kay. Ah, ou konnen fè boul mès pa gen anyen. Bon m wè nou an gwoup sa k pase kouman nou fè? Ou refleksyon n ap fè fè boul mès. Fè boul mès ban m di w. Pou jan m wè dwa fanm ak tifi ap pase anba pye moun ak otorite nan peyi sa, se bagay tèt chaje wi pè a. Kisa? Fanm ak tifi dwa yo pa respekte menm non pè a. Fanm ak tifi? Vrèman. Oh! Kouman w fè se refleksyon sa w genyen? Ou pa konnen fanm ak tifi se fi nou devan kay gason l ye? Oh! Non men se sa l ye paske. Pè Boulvès nan bouch ou bagay sa soti? Ah non Pè Boulvès, m pa t panse sa. Ban m di nou yon bagay Pè Boulvès. Li lè li tan Pè Boulvès pou n fè pledwaye Pè Boulvès pou n retire fanm ak tifi nan sitiyasyon sa a. Gason ap bat yo tout lajounen, y ap vyole ti medam yo tout lajounen, yo pa ka sot lekòl pou kont yo. Yo pa ka al nan dlo. Yo pa ka fè anyen, epi kounye a pou n chita n ap gade, epi w ap vin di m konsa ke se Sizon dife kay gason yo ye. M pa dakò sa, pè Boulvès. Ey! Tanpri, kite m di w yon bagay, tande, ou wè lakay pa m, chen pa manje lay, tande! Oh! Wi, se sa, chen pa manje lay lakay mwen. Pè Boulvès! Non, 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 non. M pa gen respè pou ou, m retire pè a devan non w. Boulvès, apa w ap trete fanm ak tifi ki se poto mitan anndan kay tankou chen? Ton Boulvès, ou pa konn sa w di a non, ton Boulvès. Menm si w endikape, e fanm ki manman. An, sa fò pè non bon. Pa rantre l endikape nèg la. Nenpòt lè w ka andikape. Lèse m di w, e kou w rantre anba kav la nèt pou konnen w pa andikape. Ou ka nan sèkèy lè chapo tonbe, ou wè tou kase, tou pè Boulvès. Ou ka andikape lè w jou w bon nan pè Boulvès. Ay di antere misye te antere k fè l. M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Li te gen dwa son aksidan. Men w pa ka di li pèdi bò. M pa dakò. M pa dakò. Bon! Tout bagay sa yo mwen menm, se bon, kite m di nou yon bagay, ou wè mwen menm, se mwen menm ki dirije afè m. Afè timoun, timoun bagay la, anfas mwen an, m pa nan sa k mwen. Tande, pè Boulvès, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Mwen menm m p ap dakò avè w lè w trete fanmi w an chen. Si w ka trete fanmi w an chen, nou pa dwe kanpe la, nou te Non, ann depase kite l la. Ann kite l la. Non, nou poko ale. Moral Boulvès on ti jan ba pou n ap fè w ti chita pale ansanm avè l. An pa pral pati epi di a. E moral mwen di k ba w. Èske moral ou pa ba vre pè Boulvès? Sèl lè pale w pa tire kou sou li. Aprè ke pale w pa tire kou sou li. Gwo lè pale w pa tire kou sou li. Mwen menm, m pale w pa tire kou sou mwen. Poukisa se sou tifi w ap tire kou? Ba sa fò n sispann li. Ti medam yo gen dwa tou pou yo pale. E pou ki yo pale pè Boulvès? Paske lakay pa m tifi pa gen devwa lè m ap pale pou l repete. E pou l repete, e pou l pale, pou l on moun li ye tou. On moun li ye pè Boulvès. Kòman pou m di w bagay? Ou wè zòn lakay mwen? Fanm nan mityèl, yonn nan ti pa, yonn nan ti komès, yonn nan patisipe nan tout reyinyon pou yo pran desizyon. E lè yo fin pran desizyon pè Boulvès, ou wè lè medam yo pral nan mache pè Boulvès, yo gen lajan, yo gen lajan. Lè yo rive nan mache a, tout sa yo konn kay la bezwen pè Boulvès, yo rantre avèk tout. Epi kay la vin bèl. Si sa poko rive lakay ou, degaje pou l rive. Bon, kòm dwa sa yo m pa bay yo non, paske mwen menm lakay pa m se mwen k dirije, m pa bay afè pou fanm gen, se sa wi ki fè nou nan sa n ye a. Nou t ap viv byen. Kounye a la, nou vin jwenn yon aktivite n leve tèt fanm. Fè pèmèt kounye a la pou petèt se yon pè. Ou tèlman sanwont pè Boulvès. Ou tèlman sanwont pè Boulvès. Kòmsi ou pa gen pis nan valiz ou. Se nan mache m soti mwen pran ti sa wi. Paske sa a la ou wè la tout ti engredyan m yo ladan l. Non sa e kle biwo a nan men m li ye. Se lè m met yon bagay nan dife si posib m a ba l yon grenn magi m pa konnen. Nou tande, nou tande, nou tande. Bon pè Boulvès m ap di w bagay. Mwen menm m ap di w byen. Avèk vye ide sa nan tèt ou a, ban mwen chapo. Li lè li tan pè Boulvès pou ti medam yo al lekòl. Pou yo vin nan tout reyinyon. Pou yo gen dwa menm jan avèk nou. Lè m monte yon chèz pou chita kòm direktè, yo menm tou, y ap ka chita kòm direktè, y ap gen menm dwa avè nou. E dezyèmman, pè Boulvès, lè y al mande yon djòb nan yon biwo leta, oubyen nan yon biwo prive, y ap sispann di yo fòk CV yo valide. E direktè lekòl yo p ap janm di ti medam yo ankò fòk yo ba yo kouche avèk yo, ba yo sèvis pou yo kapab jwenn mwayen pou yo fè yo pase. Pou yo valide CV yo, kouman valide CV a? Sèvis pou l ba yo, pou yo kapab pase lekòl. Bon, men, son pakèt pawòl tèt anba m pa konprann. Ou di m valide CV konsa pou w di m sèvis. Bon, konnen sèvis se bagay yo met manje ladan l, bagay. Yo pa konnen, pè. Pè Boulvès, ou tèlman renmen manje. Ou pa ta ka pa di sèvis se manje yo met ladan l? Wi, paske se ladan yo konn kote lè yo koute bagay ladan l pou tout. Ebyen, si w pa konn sa k sèvis la, pastè Sonfè, Eksplike pè Boulvès sa k sèvis la. Pè Boulvès w ap gade m? Wi m avè w. Ban m chanje sa. Wi, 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 wi. W ap konbyen kounye a? Pè Boulvès m pa, m ap fè w ti pale w. W ap gade m byen pè Boulvès. Pè Boulvès mwen se direktè kounye a. Ok. E nan lekòl mwen se mwen k direktè, se mwen k sansè, se mwen k pwofesè tou. Ou fè tout? M fè tout. Gad sa k pral rive pou m moutre w kòman Direktè lekòl yo, pwofesè lekòl yo, sansè yo fè travay la. Pou si w pa t tonbe anba l tou. Wi, Doun. Bonjou, dirè. Kòman sa va? Byen. Byen. Ou ka chita, Doun. Ki pwoblèm, Doun? M te pase vin peye lekòl la. Oh, ou potko peye, Doun? Non. Ah, depi se sa, kote kanè ou? Direksyon an te kenbe m. Ah, direksyon an te kenbe m. Bon, fè yon ti rechèch fè sou ki ka vini. Men kòb la m te pote vini. Si fè atansyon non pou l fè. Doun, poukisa w bezwen peye kòb la? Men dirèk nou te mete m deyò pou kòb lan. M jwenn li m pote l ba ou. Wi, m konprann fò w peye l ba ou, men m te gentan mete w kòm bous nan lekòl la. M pa t di w sa. Men m pa t ap vle w okazyon lè w pot lajan vini pou m te ka di w sa. Byen, si m te mete w kòm bous, Doun, ou ka tounen ak lajan an. Men dirèk, e manman m ki ban m pot lajan lekòl lan vini, ou pa ka remèt mwen sa m pral fè ansanm avè l? Tande Doun, tande sa m ap di w pitit fi m. E nan lekòl mwen ye. E pa sa? E mwen k direktè lekòl la Doun. Men si m se direktè lekòl la m ba w lajan Doun, ou ka pran l Doun, ou achte yon ti telefòn, ou achte yon bèl ti jeans, ou achte yon ti mayo pou w ka ale pran w nan lari an. Epi ti lajan nan men w. A kondisyon ke Ou fè yon ti soti avè m. Kòman soti an menm dirèk? Ah cheri, ou gwo timoun ou ye Doun, ou pa ka pa konprann lè yon moun di w pou fè yon ti soti avè l Doun. Ou fè yon ti soti avè l, w al flann avè l, gen ti sinema, gen ti bagay, epi nou enjoy nou. Sa vle di tankou lajan m mèt retounen lakay mwen avè l? Li gentan nan men w depi avanyè Doun. Depi w dakò ak sa m di w la. Ebyen dirèk. Pa gen pwoblèm paske paran m poko janm ban m lajan sa kenbe nan men. Vrèman? Non. Epi tout chak semèn w ap gen sa nan men w kounye a la, depi w aksepte nan sa m di w la. Epi oke, pa gen pwoblèm, mèsi wi ti. Ebyen pa gen pwoblèm pitit fi m. Ebyen dakò. Ebyen dakò, n ap wè. Demen si Dye vle pitit cheri. Dakò, mèsi. Bèl timoun, bèl ti bagay. Bèl ti bagay. Yes. Wi. Bonjou dirèk. Bonjou Sèna, kòman sa va? Sa va. M ka ede w Sèna? Dirèk, m te malad, m pa t ka vin konpoze. Kounye a m santi m anfòm, m vin fè egzamen an. Sèna te malad, li pa t vin konpoze, epi kounye a ou vin fè egzamen an. Mwen menm m nan vakans. Men dirèk, m peye lekòl la. Ou gen dwa peye lekòl la, men e pa mwen ki te voye w malad, Sèlna. Maladi, dirèk. E pa nou menm lèzòm ki bay li non, e Bondye k bay li wi. M konprann byen Sèlna, se Bondye k bay maladi. Ou mèt chita Sèlna. Se Bondye k bay maladi Sèlna. Men m pa ka rete pou mwen menm m nan vakans e lè sa w ap vin di m konsa ke pou m vin fè egzamen pou ou. Dirèk, kounye a m anfòm, m vin fè egzamen an. Sèlna w pa bezwen fè egzamen an, w ap pase. W ap fè mwayèn. Oh! Kòman dirèk? M pa bezwen fè egzamen an m ap pase. M santi m anfòm, m pa malad ankò, mèt ban m fèy m al fè egzamen. Ki anfòm anfòm kwa Sèlna? Yon senp ti bagay ke w fè Sèlna epi ou gentan fè An Sèlna, gade, pou m fè chita fè tout egzamen sa pou ou. 1, 2, 3, 4, 4, tande wi Sèlna, pou m chita fè tout egzamen sa pou ou. 5, 6, 7, 8, nenpòt ki egzamen, oh, e menm si w enpav. Dirèk, ou ka mete yon siveyan, ban m fè egzamen m anfòm, m Èske w ap peye siveyan Sèlna? Ebyen, dirèk e pou sa m vin lekòl? Sèlna gade, Sèlna gade, Sèlna gade. M byen pale avè w. Si w te vle konprann mwen depi lontan ou t ap gentan di m dirèk m prale. Kisa w di ankò dirèk? M di w depi lontan ou t ap gentan di m w ale paske m di w ke w ap fè mwayèn, apre sela m rele w sou telefòn mwen epi m ap di w ke pou fè w sòti avè m men Sèlna epi w fè mwayèn Sèlna. Oh! Apa se yon frekan w te ye? Oh! Pou ki lekòl sa ye Sèlna? M pa t janm konnen, mwen m ap desann mwen devan w, m ap di dirèk, ou pa nan pozisyon non pou ta direktè lekòl. M pa ka elèv, kounye a w ap di m w ap voye m pase. Pandansetan, m pa janm konpoze, kòman m ap fè itil tèt mwen? Kòman m ap itil paran m e itil peyi m lè w ap voye m pase a? Sèlna depi kounye a la li gen di m mete w deyò nan lekòl mwen an. Oh oh, ou poko konn sa k bay la. Zen sa a, grenn magi sa a poko nan layo w. W ap mete m deyò. Nan ki direksyon, nan ki direksyon w ap fè bri konsa Sèlna? Direksyon lekòl isi an k fè biznis avèk jenn tifi a yo, elèv lekòl la yo, ki anpeche yo avanse a, k ap, lè paran yo voye yo vin peye lekòl, l ap remèt yo lajan. Kiyès ou pral pran plent pou mwen la? Se! Non, m p ap ba w kalòt sa. Ah, si m pa t karate, ou gen lè t ap pral ban m. Non, m p ap lave men m nan vizaj ou, m di w, moun tankou w, si m lave men m nan vizaj ou, w ap detenn sou mwen, sa w di m nan, m ap aksepte avè l. M p ap lave men m nan vizaj ou, men m ap ba w lapolis. Pa gen pwoblèm, Sèlna. Ou pral ban m lapolis, w ap tou deyò lekòl mwen an. Kit m deyò, m pa deyò, m ap ba w lapolis. E pou n sispann eksplwate jenn tifi k lekòl la yo. Si e pou sa w mèt reponn mwen, m ap ba w lapolis. Ki direksyon m, Selna? Gade, si a pa yon sèl bagay pou m kraze, m kraze biwo w la, m ap tounen, m ap retounen e m ap vini a paran m, m ap vin ba w lapolis. Ou mèt ret tann. M ap fèmen tout baryè pou paran w lan pa rantre, sa m konn avè w. Pè Boulvès, ou wè bagay la? Bon! Konpè, bon konpè mèsi anpil paske sa m viv la, ah, sa rive m wi. Rive w? Ayayay, m te panse sa. M te panse sa. Mezanmi, m gen de ti medam, sa vle di mwen menm m pa t bay manman yo dwa. Yes. Ni yo menm tou m pa t ba yo chans pou yo te pale avè m. Ok, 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 ok. Se manman yo avèk manman yo plis pale. Ou wè ki erè w t ap fè? Kounya la, m tande, men pandan m rete konsa, m tande yo di m, m tande y ap pale ak manman, di manman yo pral gen travay. Men mwen menm. An se moman ou fini lekòl la pè Boulvès ou ki te pral gen travay? M toujou tande yo di konsa vyann kayiman pa bon men bouyon l bon, m di vi ke depi y al gen kòb la, m a benefisye l. M pa di anyen m kite. Men, ti medam yo, yo gen bèl ti kò, bèl ti jarèt, ou wè sa ou wè de sa yo? Sa yo pa gen ti tach ditou. Yes, dou bèl bagay. Timoun, timoun serye. Yes, yes, yes. Kounya la m leve, yo leve y ale. Men, premye sa m gade m wè nan timoun yo, y ap pase. Chak ane yo premye. Men, m gon nèg jis nan peyi kote, e pa pre non. Nan peyi blan yo? Wi, ki voye di m pou m rele l. Kounya la m pran, m rele pi gran, m di l vin kote m. M di l enben pitit mwen, vi ke m konnen w lekòl, m konnen w nan gwo klas. Rele yon moun mwen. An verite menm nimewo telefòn nan m pa ka fè. Menm nimewo telefòn nan m pa ka fè. Ebyen, e nan sa l pran, e nan sa l pran wi Doul. Kounya la lè m gade m wè sa la, epi l ap pase, l ap moute desann, y al travay. Ou wè nan sa l pran? Enben kounya la jan m swiv la konpè m. Ou wè nan sa Doul te pran e ladan l pran tou. M wè se seve timoun yo ki M wè, m wè, m wè, m wè, m wè se gaspiye l gaspiye wi. Kanè yo, kanè yo fè yo fè ka fo kanè pou yo. Kounya la genlè nan sa m wè la, se lajan lè y ap pot ale, pwofesè a pran l, epi li ba yo pwen, epi l ap gaspiye avni timoun nan ankò. Haa! Sa w panse a bagay sa pèpè Boubès? Epi w konn sa k dwòl ankò? M pa konnen, m pa konnen. Chak lè m bay kòb la, men m gade m wè, m wè m gen pi gran ki vin avèk yon bagay nan men l gwosè yon moso planch. Gwosè yon moso planch. Kounye a m wè tanzantan l teke ladan. Jan m wè a m di a! E poutan gen lè se lajan yo yo pran. E tablèt li ye. E pa tablèt nan manje a non men. Tablèt pou bèt. Sa w l ap teke ladan l nan? Wi pase m konn pase m konn achte ti tablèt ak pen. Non monchè pa tablèt sa monchè. Non pa tablèt sa monchè. Tablèt pou l gade videyo, pou l rele zanmi, pou l fè sezi, pou l fè sela. Enben konpè m lavi timoun nan yo gaspiye. Si se nan sans sa m wè la lavi yo gaspiye wi. Sa vle di yo benefisye yo de kote wi. Haa! Pè boulvès. Kounye a w wè kot lavi timoun nan yo ye. Nou menm paran, nou toujou kontante nou lè timoun nan pot bèl kanè ban nou. Yo fè bèl mwayèn. Depi se sa, a, pitit mwen nan gwo klas. Men yo san yo pa janm reflechi, kisa k ap pase lekòl la? Enben, men rezilta. Nan sans sa, pè Boulvès, èske w vle dakò avè m kounye a la? Bon, mwen menm, mwen menm, m aksepte avè nou, paske jan m wè, m wè se verite a, m wè se reyalite a. Ah! Mesye dam, nou wè, nou wè lè n te di nou fòk nou jwenn ak pè Boulvès lan, ou wè nou, pè Boulvès gentan kòmanse konprann nou. M ap di w bagay pè Boulvès, men sa pledwaye a. Wi. Ou wè sa pledwaye a kounye a? Wi, Nou pral tout lari pè Boulvès pou n di li lè li tan pou dwa fanm yo respekte. Wi. Pou ti medam yo chita sou menm tab avèk nou. Lè w al lekòl, yo sispann ba yo egzamen pou yo pase. E lè y al peye lajan lekòl la tou, pou direktè a pa di yo, yo mèt pran lajan al achte telefòn. Wi, paske gon bagay la, kounye a, se pa jwèt. Ah, se pa jwèt. Sa k pase, sa k regle ki fè fanm gon seri dwa l pa gen, se depi nan premye atik, atik 1 an, wi. Ah, depi nan atik 1 an. Yo di konsa fanm pa atik premye a. gen dwa, wi. Yes, yo pa gen dwa. Epi kounye a fòk yo gen dwa yo. Epi pè Boulvès sa n ap fè? N ap mache nan tout lari pè Boulvès. Nan tout biwo leta. Nan tout biwo piblik. Sou radyo. Nan televizyon. Pou n al fè bagay sa pase. Pa gon lòt bagay nou ka pase ankò, Sèna. Ah wi. Gen lòt kote n ka ale wi. Hein, ki kote ankò? Nou ka al sou rezo sosyal yo. Vwala! Men konsa tou, fò n ta kòmanse di pè a wi. Ki jan de dwa n ap pwone pou fanm ak tifi a yo. Fò n di yo sa? Wi, fò n di yo sa. Ebyen, pè Boulvès, fò timoun yo al, ti medam yo al lekòl. Fòk medam yo gen lajan nan pòch yo. Pou mesye yo sispann kale yo. Lè yo rive yon kote menm, pou yo konnen se moun yo ye. Yo gen menm dwa avè n. Yo ka chita sou menm biwo avè nou pou nou pran desizyon pou peyi a ka devlope. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Li lè li tan. Ya. Li lè li tan. Pou fanm jwenn dwa yo, libète yo, wi. Li lè li tan. Pou mesye yo pa leve men nan vizaj medam yo. Li lè li tan. Pa sispann bat fanm. Li lè li tan. Tout tifi al lekòl. Li lè li tan. Wi. Li lè, li tan, li tan, li lè li tan pou tifi yo gen libète yo, pou tifi yo gen sekirite yo pou yo mache, pou yo sispann di yo men ki lè yo dwe nan lari, men ki lè yo dwe anndan lakay yo, menm si yo gen bezwen pou yo kite ti mesye yo deyò. Li lè li tan pou timoun yo ka abiye jan yo dwe abiye. Li lè li tan pou pwofesè lekòl yo, direktè lekòl yo, sansè lekòl yo, pou yo sispann itilize timoun yo mal, paske yo se elèv, yo se fi, yo dwe rive nan menm nivo ansanm avèk yo. Li lè, li tan pou sa sispann. Li lè, li tan, se vre, pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou al fè pledwaye sa a nan tout lari, nan tout biwo sosyal, pou nou kapab fè travay sa a mache. Pou sela, pè Boulvès, sa n ap fè? Mwen santi kò m pa bon la, paske bagay la pote m, li pote m. Li pote w, men pè Boulvès, n ap fè yon ti mache. Pou n al fè travay sa, pè Boulvès. N ap sipòte w tout kote n rive. Si n rive nan mòn ou pa ka mache, n ap pote w sou do n. Men pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pè Boulvès, depi w pa tonbe, pa nou konnen w ka tonbe, pè Boulvès. Ou konnen pè Boulvès. Bagay sa yo, fò nou konnen yo, pè Boulvès.